Salut et bienvenue sou chanèl Benjini an. Jodi a, mwen pote yon nouvo video pou nou ki pral pale nou de yon aktris ke anpil nan nou konnen, ki ap fè anpil pale de li, ki rele Fednaelle François. Nan video jodi a, mwen pral esplike nou de A a Z kiyès ki Fednaelle François. Pa ezite bay video sa yon like si ou apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn video sou chanèl la. Lè ou fèl konsa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy ou ap gade video a a chak fwa yon video poste sou chanèl la. Video sa esponsorize pa yon jèn ayisyen ki gen yon chanèl ki rele Naturally Pretty Claude, ki se yon chanèl ki pale kijan pou pran swen cheve w. M ap kite link chanèl li an nan premye komantè anba video sa. Mwen pap ban nou manti, travay li an vrèman pozitif. Gade video sa avèk anpil atansyon jiska lafen pou ou ka konnen tout bagay de Fednaelle François tout bon vre. Tout sa ou dwe konnen de aktris sa ki rele Fednaelle François, enstale w byen pou al dekouvri l ansanm avè m. Fedna Saïna François ki fèt 7 fevriye 1992 nan peyi Dayiti, pi presizeman nan vil Lagonav. Fedna Saïna François se yon jèn aktris ayisyèn k ap evolye nan sinema ayisyèn ke nou tout konnen sou non Fednaelle François kòm non aktris prensipal li k ap fè pale de li nan domèn sinema ayisyèn nan. Fednaelle François se yon òfelin de manman ak papa ke li deklare nan yon entèvyou li te fè nan Carel in the Morning. Fednaelle François fiyanse avèk Lion e li gen 2 pitit. Kanpe devan yon kamera fè yon aksyon, se pa tout moun ki ka fè sa pwofesyonèl. Fednaelle François ki se yon jèn aktris ayisyèn ka fè anpil pale de li nan moman depi 2015 lè li te kòmanse nan sinema ayisyèn nan sou YouTube. Fedna Saïna François kreye kont chanèl YouTube li 7 out 2019 sou non aktris li ki se Fednaelle François. Fednaelle François se sèl aktris ayisyèn ki pat pran tan pou li poste premye videyo li sou chanèl YouTube li nan menm lè li te kreye chanèl la. Fednaelle François patisipe nan plizyè pwojè sou YouTube tankou Banm Map Baw, Maryaj Lib, El a tout gâché. Nan sèlman 94 jou, chanèl la te gentan pase avèk 54 mil abòne sou YouTube. Fednaelle François poko gen videyo sou chanèl li a ki fè 1 milyon vi pou kont li. Fednaelle François pataje feyton sou chanèl YouTube li an, an total, li gentan mete 202 videyo sou chanèl li a. Fednaelle François akimile 29 milyon 174 mil 868 vi an total sou chanèl YouTube li an. Aktyèlman, kont YouTube Fednaelle François genyen 252 mil abòne an total sou YouTube. Fednaelle François se yon aktris, senaris, prezantatris, ekonomis e sekouris. Fednaelle François anonse yon movie sou chanèl li a ki rele Face à deux yeux k ap soti an fransè, aprè siksè li fin akonpli nan yon feyton ki rele Le secret du mariage. Fednaelle François gen yon chif dafè sou kont YouTube li a aktyèlman la, nou kapab evalye antre 800 mil dola ameriken pa mwa. Kounye a mwen kwè nou konn tout bagay de Fednaelle François, mèsi dèske ou rive nan fen videyo sa. M ap remèsye tout moun ki te pran tan yo pou yo gade videyo sa. Si videyo sa aprann ou yon bagay ke ou pa t konnen, yon zanmi w ta fè diskisyon avèk ou sou sijè a, pa neglije pataje videyo sa sou tout rezo sosyo yo. Nan espas kòmantè yo, di m kisa ou panse de Fednaelle François. Babay tout moun, n ap tande m sou menm chanèl la ki se Benjini.